gade tikè sa mwen poste a, si n ap gade sa yo rele sa on deklarasyon form, yo rele sa. Si w ap gade sou deklarasyon form nan, w ap wè li make flight number a. Bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Wè m monchè l chaje bagay. E nou konnen, nou deja konnen non patnè a ki se Jacques Yves Desrousseaux, jan yo pwononse non an. Misye se yon former US Marine misye ye. Ok. Si n ap gade tikè sa mwen poste a, si n ap gade sa yo rele sa on deklarasyon form, yo rele sa. Si w ap gade sou deklarasyon form nan, w ap wè li make flight number a. 25 li. Ok, Junior Alexandre, ok, patnè pa m. Si w ap gade sou flight number a, li make 5438, 54 38. 54 38. E si w gade anba flight number a, li montre w ki dat ke misye te fè deklarasyon fòm nan ki se yè. Jodi a 12, men nan fòm nan li make 11 novanm 2019. Ok. Flight number 5438, oswa 5438, se yon vòl ki opere pa PSA, oswa PSA, ki se yon ti avyon American Eagle, American Eagle, men se American Eagle se anba American Airlines li ye. Èske nou konprann? PSA flight sa, li soti nan yon airport ki rele Coastal Carolina Regional Airport. Coastal Carolina Regional Airport, ki se yon ti airport ki lokalize nan 200 Terminal Drive, New Bern. 200 Terminal Drive, New Bern, North Carolina. Se la misye t al pran avyon. Ok? So, se la misye t al pran avyon nan airport sa, depi North Carolina. Epi, vòl la konekte de New Bern, North Carolina, li konekte pou l al Charlotte, North Carolina. So, sa vle di li soti New Bern, North Carolina, l ale Charlotte, North Carolina. Ok. Sa ki rive? Depi li fin pase nan airport ki rele airport Coastal Carolina Regional Airport la, depi TSA te fin tcheke bag li, ok? Depi TSA te fin tcheke bag li, paske li toujou anndan Lèzetazini an, yo p ap tcheke bag li ankò lè li rive South Carolina, I mean, I'm sorry, lè li rive Charlotte, oswa lè li rive Miami International Airport, yo pa tcheke bag li ankò. Ki vle di, si gen yon moun ki fè yon erè, erè a soti depi nan New Bern, North Carolina, erè a soti nan Coastal Carolina Regional Airport. Sa vle di, si gen yon moun ki fè yon erè, se la erè a soti. So, de New Bern, North Carolina, avyon an ale Charlotte, North Carolina. Apre sa, avyon an konekte pou Charlotte, North Carolina, pou l ale Miami, Florida. De Miami, Florida, l ale Ayiti. So, sa vle di, pa gen okenn moun, tankou kòmsi m ta di w isi, ki kòmsi ki ta pral tcheke bag la ankò. TSA Miami pa tcheke bag sa. Paske bag la deja tcheke depi North Carolina ki inside, ki anndan Lèzetazini. Depi li gentan tcheke nan yon airport anndan Lèzetazini, li ka l ap pase nan nenpòt lòt airport, yo p ap tcheke l ankò. Ok? So sa vle di, misye pran avyon an depi New Bern, South, I mean, North Carolina, avyon an ale Charlotte, ok? De Charlotte, li konekte a Miami, e de Miami, li konekte l al Ayiti. So, sa vle di, si nou gade nan deklarasyon fòm sa ke mwen poste a, n ap wè egzakteman sa m ap di a. Ou wè sa m di w la? N ap gade flight la ki se flight 5438, 5438. Anpi n ap gade dat li fè deklarasyon an ki se yè, novanm 11, 2019. E flight la soti nan Coastal Carolina Regional Airport ki lokalize nan 200 Terminal Drive, New Bern, North Carolina. Avyon an se PSA ki se American Eagle. Ok? So sa vle di si gen yon moun ki, eskize m, m pa ta renmen, m pa renmen itilize langaj la, men si gen yon moun ki fucked up, moun nan fucked up depi nan ti airport sa. Ok? Li fucked up depi nan ti airport sa. E m panse ke moun yo reyalize ke, damn, yo fucked up nan ti airport la ke yo pase enfòmasyon an, e m panse se konsa enfòmasyon an gentan pase pandan misye nan tranzit, ou konprann? Yeah, yeah, depi malèt la, ok, egzakteman, depi malèt la deja isi, depi l tcheke nan airport isi, jan ou di a, Aquarius, depi malèt la tcheke nan yon airport ki inside, ki tcheke inside United States. So sa vle di kwa, depi malèt la tcheke anndan nan yon airport Lèzetazini, li pase, li gen dwa pase, l ap pase nan JFK, l ap pase whatever kote li pase a, yo p ap tcheke l ankò. So that's exactly e sa ki pase a. Se sa ki pase. That's exactly what happened. Li soti nan ti airport sa ki North Carolina, ti avyon an ale Charlotte, de Charlotte, North Carolina, la li vin Miami, epi misye konekte nan American Airlines, epi li vin an Ayiti. So sa vle di kwa, moun ki fucked up la, tande, tande langaj mwen byen, moun ki fucked up la, se moun ki nan premye ti airport kote li soti a. So, m panse, moun sa yo fucked up, se afè, se rezon sa, nou tande American Airlines di konsa, yo, e se rezon sa American Airlines di yo pral envestige, yo pral envestige pou yo ka konnen kote erè a kòmanse. Wi, misye ka deklare, ou ka gen zam, ou ka deklare yon zam, wi, li di w sa, e poutèt sa yo ba w papye a. Zam nan di w konsa, li pa ka kòmsi gen bal anndan. Ou konprann? Li pa ka gen bal anndan. Ou wè sa m ap di w la? Apre sa, on sèl moun ki allow, sa vle di kwa, sèl moun yo ki, yo, m di w yo kite ki pou pote zam anndan avyon, se US Marshal. Fò misye ta yon US Marshal. But misye pa yon US Marshal. So, m panse moun yo fucked up, whatever, moun nan ti airport sa yo ki tcheke misye yo, paske misye gen plis ke, misye gen anpil zam, e pa just on sèl zam li te gen. So, li gen on sèl zam, e li pa gen on sèl zam, li gen plizyè zam, yo fucked up, yo realize yo fucked up, yo fè otorite konnen, otorite menm alert moun an Ayiti yo, fè yo konnen gon moun k ap vin ansanm avèk zam, paske moun an Ayiti yo te gentan ap ret tann, otorite an Ayiti yo te gentan ap ret tann misye airport la. Yo te gentan idantifye l, yo te gentan konn kiyès li ye. So, e jis yo t ap ret tann li. Ou konprann? So, that, ou wè sa m di w la, m fè travay la pou nou. Pale ansanm avè moun pou m te pale. Jan m di nou an la, men sa devan nou an. Nou ka gade l pou tèt nou, nou egzamine pou tèt nou, fè rechèch la pou tèt nou. Jan m di nou an, flight, kote misye premye pran avyon, li soti Coastal, li soti nan airport Coastal Carolina Regional Airport, ki lokalize nan 200 Terminal Drive, New Bern, New, N-E-W, Bern, B-E-R-N, North Carolina. Ok? Li, avyon, non avyon li te a te rele PSA, ki se American Eagle, ki owned by American Airlines. Ok? So, misye soti de New Bern, North Carolina, avyon an ale Charlotte, North Carolina, epi li konekte de Charlotte, North Carolina to Miami International Airport, ki la nan Miami. Then from Miami, li ale Ayiti. Ok? So, this we have it. Pa mwen menm m konnen gen moun ki pral di, this and that, bagay yo voye, bagay men. Ou konprann sa m di w la? M pa konn entansyon, m pa konn entansyon moun nan, m pa konn entansyon moun nan, m pa konn sa l ta pral fè. But, depi ou pa yon US Marshal, you can't not have that many weapon. Ok, fanm Lagonav, we, I cannot answer that questions. Ou wè sa m di w la? E bon ki moun ki fè li vini, mwen m pa ka di w sa. Li gen zanmi nan ti airport la. Most likely somebody fucked up. Ou wè sa m di w la, m pa konnen si li gen ti zanmi, non. M pa ka di li gen ti zanmi. Ou wè sa m di w la, 'cause m pa ka speculating something mwen pa konnen. Ou wè sa m di w la? But m panse gen yon moun ki reyalize, like, wow, m fè yon erè, yo alert moun ki isi yo, yo otorite ki isi yo, e menm otorite isi yo ki Lèzetazini alert otorite Ayiti yo, paske misye te gentan an tranzit. A men sa m di w la, m panse, non, it just like, bon mwen, Aquarius Princess Jean, ou di kwa, how did they find out they messed up? So, basically, that's what I'm assuming. Se sa ki rive. M pa 100% sure that they know they messed up, paske si gon moun ki messed up, se yo menm. Because once yo clear, once baggage misye a clear TSA nan airport North Carolina, lè li rive Charlotte, yo pa tcheke l. It doesn't, li pa clear TSA Charlotte. Lè malèt misye yo vini, oswa whatever sa ki vini an, yo pa clear TSA Miami. Ou wè sa m di w la? So, somebody find out that they fucked up. Yo alert authority, yo alert moun, yo di, yo fè moun konnen, then otorite isi, m pa kwè yo fè sa yon big news, yo just an kontakte otorite an Ayiti, pou yo di yo, ok, moun sa gentan nan avyon, nou just find out moun sa gentan nan avyon, so al ret tann ni, men ki moun li ye, men ki jan l sanble, and that's exactly what happened. So,